Ok, lè Jezikri te vin sou tè a, li te aprann nou kòman pou nou viv levanjil li an. Premye bagay ke nou kwè ki nan levanjil Jezi Kris lan, se lafwa. Nou tout bezwen gen lafwa nan Papa nou ki nan Syèl la avèk nan Pitit Gason l lan, Jezikri. Se atravè lafwa ki ap pouse nou pou nou aji, pou nou vin jan de moun ke l ta renmen nou ye an, epi pou nou, bon, malgre sa, n ap fè, n ap komèt erè kanmenm sou wout lan, n ap komèt peche. Donk, li ban nou yon opòtinite pou nou vin pwòp ankò. E opòtinite sa a nou rele l repanti. Lè nou repanti, nou mande padon, nou eseye repare erè ke n te fè an, e nou eseye pa janm fè menm erè sa a ankò. E youn nan fason ke nou fè sa, nou antre nan yon bagay ke nou rele òdonans. E youn nan òdonans yo se batèm. Lè nou batize, se kòmsi m ta di w nou pran non Jezikri sou do nou, e nou di ke nou ap swiv li, e nou di ke nou ap fè tout sa ke l mande pou nou fè. E an retou, li pwomèt nou ke tout peche nou yo ap efase. On lòt òdonans ankò ki mache men nan men avèk batèm nan, se don Sentespri an. Nan don Sentespri an, moun ki òdone, moun ki gen pouvwa pou sa, ap met men sou tèt ou, epi ap di w resevwa Sentespri an. E se Sentespri an ki pèmèt pwosesis pirifikasyon sa a, lè nou repanti, se li menm ki ede nou, ki netwaye nou. Men lè nou fin gen tout bagay sa yo, lafwa, nou repanti, nou batize, nou resevwa don Sentespri an, nou eseye kenbe jiska lafen. E dènye pati sa a nan levanjil Jezi Kris lan, nou rele l pèsevere jiska lafen.